Maten an pandan m chita devan lakay la konsa, voup telefòn mwen sone. Lè m gade, se yon kouzen m ki rele m. Lè m pran apèl la, o kouzen, gon derespektan ki fèt nan travay kote li a la, li pa kontan. Sa misye di la? M pa konprann. M di sa w gen la kouzen? Pèp ayisyen nou pral kriye. O maten pandan l ap travay konsa, direktè a parèt, direktè a manyen dèyè l. M di sa w fè l? O bagay li ap sanble la pou l kite travay la. M reponn, m di e pa lòt anyen non, afè w ki twò ben, on peyi deja pa gen travay, on vye bagay watè w atè ladan l, nèg la mande w li epi w pa ba li l. Mwen gen de bagay depi se pa mwen k mande m pap kite ale vre. Poukisa? Maten an pandan m chita konsa lè m gade gon patnè m ki tcheke m. O yo gon bagay ki pase l maten an la l pa kontan. Sa misye di la? M pa konprann. M di sa w gen la menn? O maten pandan l al lakay mennaj li konsa, lè l rive l twouve l pa jwenn mennaj li la, se manman l jwenn la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè l mande manman an pou mennaj la, manman an di mennaj la pa la. Pandan l fè sa, l vire pou l ale, manman an kenbe men l ap fòse l antre anndan. M di sa w fè menn? O l rale men nan men manman an. M met de jenou m atè, m leve de men m anlè. M di o Bondye papa, pouki pa mwen ki te nan plas sa a?